di w, dènye bagay ki deranje m nan, dènye bagay ki deranje m nan, e m di Kit Kat sa lòt jou, pandan m avè l Boston an, se wè kounye a kòmsi w nan backstage, ou nan yon evènman, epi Kit Kat on bò, Wewe on bò dò. Li pa fit well avè m. It's really bad between them? M pa konn sa, se sa m ap di w, li pa fòseman oblije bad. Sa vle di se chak moun pran pozisyon yo, pa gen konvivyalite. Mwen kwè m te wè videyo kote Wewe t ap montre ke t ap antre nan studio a back, bagay sa yo, all smile and everything. Ou pa t tande konvèsasyon ki te gen nan asansè a, ou pa t twouve l awkward? Yeah. Hey, m pa t janm tande asansè a non. Kounye a mete sou mwen, m tande asansè a. Konvèsasyon asansè a. Nou te ka tande sa, asansè a, konvèsasyon. Ok, gade, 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 ok, paske ni Zagalo, li fè Zagalo, li fè Pipo, li fè Men m pa renmen BS. l fè Zagalo tann nan men. Li fè Zagalo tann epi l al dèyè l. Kòman, li pa t montre kote nèg ap Enben, tann ok. nan men. Enben, whatever it is, gade, gade dinamik la. Menm si, of course, se gason a gason, men gade dinamik la e gade konvèsasyon ki gen nan asansè a. Bon, sa se bagay ki pase apre Konpa Festival la. Men lòt jou la nan Alan Cavé a bòdè. E Kit Kat te la, Kit Kat te chita devan, of course, m ka konprann ke l ka chita devan pou travay. Men Wewe te la, m pa wè yo entèrak youn a lòt. That's sad though. That's sad. That's what I'm trying to tell you. It's like, Apre 3 an kolabo, like that. 3 an? Men, Dat moun sa ap kolabore, bro, depi Ayiti. Oh, no, no, Men no. sa ka rive, tande, sa ka rive, sa ka rive ke yo pa alèz, non, men sa m ap eseye eksplike, li rantre nan yon kad jeneral de jan ke biznis lan frajil, moun pa pale a moun, man. Yeah. Yo, gad jan tout NBA player yo, man, yo reyini podcast yo ansanm, chak nèg yo gen link yo, Of course, man, epi bagay la, monchè. Of course, monchè. Yo chak sou channel yo, wi. Y ap Paske Zoom an menm tan, wi. At the end of the day, at the end of the day, brother, at the end of the NFL menm day, koutbwa. At the end of the day, bro, li pa yon pwoblèm lajan. Se pa kòmsi gen pyès moun la ki ka anpeche yon lòt moun fè kòb. Li pa yon pwoblèm odyans. Se pa tankou la pyès moun anpeche yon moun fè odyans paske de tout fason yo pa menm travay an menm lè. Sa vle di pou moun, tout omwens pou moun ki an dirèk yo, pèsòn pa travay an menm lè. Dadou fini vè 3 zè maksimòm, Wilfrid kòmanse a 3 zè. Wilfrid fini vè 5 è, oubyen pafwa l pwolonje vè 6, 7 è, Wewe vin kòmanse è 7 è li menm. So, se de moun ki antann yo, dabò, depi nan orè yo, ke m p ap deranje w. Men an menm tan, ou santi ke gon friksyon, man. Kòmsi lè nèg yo la, pa gen Pou mwen, that's a cap, man. Moun ki nan Dadou a, man, li pa switch, li pa nan de tou e de ryen, non, oh no. Li nan de tou e de ryen tou. Li pa yon fòt pousantaj, non. Wi.